Kisa w vle bebe? Dat m ap tann ou la cheri. Sorry ki fè w pa t wè m, m te vrèman dezole paske m te nan wout la. Bon, jan m wè a la bebe, m oblije pase a plan B. Kòman sa bebe? Donk paske m raje a pa fin nòmal pou n al nan raje a bebe. Kounye a kote w pral avè m la? N ap jis al nan otèl pito, sa w panse? Yo, gèt marenn nou tande papa! Bled sa gentan byen òganize l pou raje min misye vin ap vin di otèl men e moto misye genyen pou l ap vin gate jòf nou an nan men nou. Fè sa tande papa! Misye vin fè grimas yon bagay, m tande otèl men e kòb misye vin nan men nou, e moto l gen tou. E moto misye genyen. Raje a pa lwen, raje a pa lwen, mache al nan raje a pou pran jòf. Ale, ale min. Sa vle di tout randevou gen avè m, ou mete mesye yo sou kou, ou pap jwenn mwen ankò. Kouman pral la Leti? Pa mwen. Lòt mwen se pral la. Yo mesye nou bon fè n rakonte kraze mesye. Gèt marenn ou monchè, si w pa ta pale de bagay otèl ou ta fè n rate jòf nou an nou menm. Baba!